Yon weekend rete yon weekend nan tout peyi di mond. E se youn nan bagay tout moun ap ret tann aprè yon semèn travay moute desann oubyen yon semèn lekòl, fatig, ou bezwen jou sa pou kapab repoze w, pou enjoy w avèk fanmi w, avèk zanmi w, pou fè tèt ou plezi, sòti, bay blag, enjoy. Se poutèt sa k fè nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman nou kapab prepare yon bon punch de fwi ke nou kapab fè lakay nou pou n enjoy nou. E sesi di, ou pa bezwen anpil bagay pou fè punch sa. Se avèk menm fwi ou konn itilize lakay ou pou fè ji, ou konn manje yo konsa, donk se avèk yo menm ke nou pral fè punch sa. Kisa w ap gen bezwen an premyèman? W ap gen bezwen 2 grenn grenadya. Wi, grenadya ke ou konn fè ji lakay ou an. Donk mwen gen pou m vin ansanm avèk yon resèt kòman nou kapab fè konfiti grenadya, n ap sezi wè bagay sa. Donk aprè ke mes amours, nou fin pran grenadya ou kale l, m konnen anpil moun pral di m kòman kale grenadya. Wi, ou ka kale grenadya e se avèk, lè w fin kale l ou pran chè grenadya, se avè l ou ka fè konfiti lan. M ap vin avèk videyo sa pou nou, nou mèt poze nou. Aprè ke m fin kale grenadya, n ap wè kòman grenadya m nan ye. Kounye an mwen pran grenadya mwen fann li epi mwen wetire ji grenadya avèk tout grenn grenadya ki anndan l lan. Epi aprè ke mwen fin wetire yo ti nounous widou yo se chè grenadya sa ke m ap pran, mwen ap koupe l epi mwen pral mete l bouyi. Lòt fwi ke m ap gen bezwen, w ap gen bezwen pòm. Pòm nan ou p ap kale l, w ap kite l a tout po. Mwen te itilize yon sèl grenn pòm. Li depan de kantite ponch w ap fè a ou menm, ou ka mete plizyè pòm. W ap gen bezwen yon grenn zoranj. Pa bliye, si tout fwa ke w ap fè plis, mwen mete 2 grenn grenadya, ou ka mete 4. Mwen mete yon grenn pòm, ou ka mete 2. Mwen mete yon zoranj, ou ka mete 2 grenn zoranj. W ap kale zoranj lan nèt pou l pa menm gen ekòs sou li, yon fason pou ji a pa amè. Ok! Sa yo se ansanm fwi ke m ap itilize a. Mwen gen grenn de chia, mwen gen jenjanm, mwen genyen la tout lòt engredyan ke m te dekoupe yo. Men, li pa yon obligasyon pou w met chia, ok? Donk, kounye a, kisa m ap fè? Pou m ka rekipere ji grenadya san ke grenn grenadya pa kraze, mwen toujou renmen mikse l nan sa san se pa nan blenndè, ok? Donk, kounye a, lè w fè l konsa, li pral detache grenn grenadya a ansanm avèk ti chè, ti po ki sou li an, pou kapab jwenn vrèman ji an. M toujou renmen fè l konsa, ok? Kounye a, kisa m fè ti nounous widou yo? Aprè ke mwen fin wetire l, mwen pral koule li nan paswa, ok? W ap pran ji grenadya a sèlman, san ke ou pa ajoute lòt likid ladan l. Donk, kounye a, mwen pral koule li nan paswa, afen ke pou m kapab rekipere ji grenadya. M ap raple w, ou menm ki fèk tonbe sou paj sa, ebyen se paj Widoo a. Nou sou YouTube, nou sou Facebook e nou sou TikTok. Donk nou mete ti kout videyo 1 minit pou ou tou sou reyèl la. Donk ou kapab pase al kite yon like. Si w poko abòne, degaje w fè sa pou w pa rate youn nan videyo a chak fwa ke Widoo li menm li pibliye. Kounye a mes amours, mwen byen koule l, m ap koule l la pou m kapab rekipere ji grenadya a sèlman, donk pou nou kapab al fè ponch lan. M garanti nou, nou pral tèlman renmen bwason sa, e si nou fè l, lè nou fè l pou yon zanmi, m garanti w zanmi sa pral tèlman renmen l, l ap mande pou nou kapab fè l pou li chak jou. Ok mes amours, donk aprè ke mwen fini ti nounous Widoo yo, la se tout lis engredyan yo ansanm. Donk, kounye an mwen pral prepare. Kisa w ap fè? W ap pran yon blenndè, w ap ajoute zoranj lan ke w te dekoupe a, w ap mete l nan blenndè a, epi w ap vide ladan li ti nounous widoo, sa se ji grenadya m nan ke m te rekipere a, mwen ajoute l nan blenndè a, epi mwen mete chè grenadya a ke mwen te mete bouyi an, epi m ap ajoute, aprè m ap ajoute kèk kib de glas. Donk kounye an mwen byen blende yo. Aprè ke yo fin blende, si tout fwa ou ta sispèk li près, donk ou ka ajoute kèk glason ladan. Donk kounye an ti nounous widoo yo, mwen melanje l, n ap wè kòman l près. Kisa k fè l près konsa? Se zoranj lan ansanm avèk chè grenadya, ok? Mwen menm mwen pa t ajoute dlo ladan l, paske ou menm ou kapab ajoute dlo olye de glas. W ap ajoute yon dlo byen glase ladan l. Dakò mes amours? Aprè ke mwen fin blende li konsa, ti nounous widoo yo, kounye an mwen koule l. Aprè ke mwen fin koule l, mwen revide ji an ankò anndan blendè a, kounye an mwen pral ajoute ladan li mes amours, m ap ajoute pòm mwen an, m ap ajoute jenjanm lan, Epi m ap ajoute ladan li grenn de chia. Pa bliye m di nou grenn de chia li pa obligasyon. Mwen menm mwen te fè l san alkòl, paske akoz de timoun yo m konnen k ap bwè ladan l. Mwen fè pa m nan san alkòl, men ou menm ou kapab fè l lè se avèk ekip zanmi w ke w ap bwè l. Donk ou kapab fè l, epi ou pa bezwen met chia. Donk la mwen ajoute sik ladan l. Mwen m ajoute yon ti kras sik, men ou ka ajoute bon ti sik ladan l. Epi mwen vide kib de glas pou l kapab byen, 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 byen glase. Aprè ke li fin konsa, depi w kite l byen, byen blende, ou pa bezwen koule l ankò. Men si tout fwa sa pral depan de fason l blende a, ou ka toujou rekoule l yon fason pou l pa gen okenn kras. N ap wè la, mwen itilize glason, mwen pral mete, vide l nan vè lan. Men ou menm kisa w ap fè aprè l fin blende konsa, si w ap koule l ou koule l, w ap mete l nan yon gwo po oubyen yon gwo resipyan, epi ou ajoute ladan li alkòl ke w prefere. Ou ka mete vodka ladan l, ou ka mete, pou moun ki Brezil, ou ka mete 51 si w vle, ou ka toujou mete vodka tou. Si w Ayiti, ou ka mete wonm Barbancourt, ou ka mete nenpòt lòt kalite alkòl ke w prefere, oubyen ou ka mete wiski, ou ka met nenpòt bagay ke w vle ladan li. Donk pou kapab fè l, pou l kapab vin ba w ponch avèk alkòl la, mwen fè ponch mwen an san alkòl, pa bliye m di nou. Pa rapò ansanm avèk timoun, silvouplè, depi timoun nan poko gen 18 an, pa ba li alkòl lan, ok? Donk, ebyen, mes chers amours, jan ke nou te wè ke mwen te fè l nan ti nounous mwen widou yo. Donk, aprè ke l fini la, li gentan prè. Mwen menm, mwen pa t koule pa m nan, mwen kite l konsa. Men ou menm, ou kapab koule pa w la. Kounye a, kisa m pral fè? Mwen pral mete li nan vè mwen an, ebyen, pou m kapab al byen enjoy mwen. M ap repran l pou nou ke lis engredyan ke m te itilize pou m te kapab fè ponch mwen an, w ap gen bezwen, m ap mete lis engredyan yo pou nou tou nan deskripsyon videyo a. Mwen te itilize 2 grenn grenadya, mwen te itilize yon zoranj, mwen te itilize yon pòm, mwen te itilize, mes amours, jenjanm rape, mwen te itilize chè grenadya ke mwen te met bouyi an, epi mwen te itilize sik, mwen te mete grenn de chia, pa bliye m di nou li pa yon obligasyon pou nou ajoute grenn de chia, se si nou vle, epi mwen te blende le tout ansanm, mwen te mete pòm, zoranj, grenadya, jan ke nou te wè l lan, epi mwen blende tout ansanm. Men w ap blende avan chè grenadya ke w te met bouyi a, ji grenadya, w ap blende yo ansanm avèk zoranj lan. Epi apre ou fin blende yo, ou koule l, kounye a kisa w ap fè? W ap ajoute pòm nan ansanm avèk tout jenjanm lan, ou blende l. Apre w fini, ou retire l, mes amours, w ap ajoute dlo glase, ou blende yo ansanm. Apre w fin retire l, ou ajoute alkòl lan, si w vle w nèk blende l a glas, epi ou fè alkòl lan vin dilye l, ok? Ou ajoute alkòl ladan l, epi sa w tande a, ke la fête commence, tout moun ap byen enjoy yo pandan ke nou ap desann yon bon bagay, kote ke n ap tèlman kontan pou n fete ansanm. Ebyen ti nounous Widoo yo, pa bliye ke Widoo toujou la pou l pote bon bagay pou nou. À la prochaine pou yon lòt videyo.